Zanmi, ou menm k ap koute m nan lè sa a, nou pwofite lokazyon pou nou salye ou nan non Jezi Kris ki gen tout pouvwa. Nou di Bondye mèsi pa lefè ke ou retwouve nou sou chanèl sa a. N ap fè w konnen ke chanèl sa a, li la espesyalman pou pawòl Bondye a. Alò nou vini pou nou trete yon sijè pou ou menm ki vrèman enpòtan, ki baze sou sali. Kòman yon moun li kapab sove? Enben se sijè sa a ke nou ap trete pou ou nan lè sa. Gen anpil moun ki mete nan tèt yo, difè ke yo mache legliz, yo panse ke yo sove. E poutan, li pa janm sa vre. Men kijan ou kapab sove, zanmi m? Pa bliye Jezi Kris, li menm ki te vini mouri pou nou, enben, li bay aksè ak tout moun ki vle sove. Men sove a, kijan ou kapab sove? Dapre Women 10, vèsè 9, Bib la ansenye nou kijan ke nou kapab sove. Gen yon sèl mwayen pou yon moun sove, pa gen de mwayen. Yon sèl mwayen, an nou gade nan Women 10, vèsè 9, kijan yon moun li menm li kapab sove. Lè nou li nan Women 10, vèsè 9, li di konsa, Vrèman vre, se ak bouch ou ou deklare Jezi se Senyè. Epitou, si nan kè ou ou kwè Bondye te resisite l pami mò yo, ebyen, w ap sove. Alò sèl mwayen pou yon moun sove, se si ke ou menm ou deklare avèk bouch ou ke Jezi se Senyè. Epitou, ou dwe kwè nan kè w ke Bondye te resisite l pami mò yo. Enben, se sèl mwayen ou kapab sove. Kounye a la, gen moun ki legliz depi syèk tan. Yo pa janm mete ajenou devan Bondye pou yo di, Lesenyè, mwen rekonèt ke mwen se yon pechè, mwen konnen mwen pa ka fè anyen pou m sove tèt mwen. Tanpri ekri non m nan kaye syèl la. E se lè sa a w ap sove. Men si toutfwa ou pa janm fè yon priyè konsa, ou te mèt gran predikatè, ou te mèt gwo pastè, ou te mèt gwo bishòp, zanmi m, m te kapab di se lave men siye atè. Paske Bib la klè, li p ap ban nou manti, e pawòl Bondye a se verite. Li di vrèman vre si ak bouch ou ou deklare Jezi se Senyè. Epi tou si nan kè ou ou kwè Bondye te resisite l pami mò yo, ebyen w ap sove. Pa gen yon lòt mwayen pou kapab sove zanmi m. Se si ke ou deklare ak bouch ou. Ou menm pèsonèlman ou sipoze fè yon priyè. Alò nou konn wè an Ayiti kote moun yo vire bagay la, yo vire sistèm evanjelik la. Lòske yo di si yon moun ta bezwen aksepte Jezi li mèt apwoche epi w wè moun nan vini yo priye sou tèt li. Sa pa ka fè yon moun sove an reyalite. Men se moun nan ki pou konfese avèk bouch li. Se moun nan ki pou konfese ak bouch li pou di Jezi li konnen l s on pechè, Li pa ka fè anyen pou l sove tèt li. Tanpri, ekri non m nan kaye syèl la. Se la a moun sa a vrèman vre l ap sove. Men si ou fè moun nan apwoche, ou priye pou li, non, non, se moun nan ki pou deklare avèk bouch li, ki pou mande Bondye pou ekri non l nan kaye syèl la. E imedyatman, moun sa a, li fin fè yon priyè konsa, li dwe batize. Malerezman, nan legliz Ayiti yo, yo fè nou konnen pou yon moun batize, fòk li swiv leson batèm, fòk li ta fè yon mwa, 2 mwa, 3 mwa, 4 mwa pou l ap swiv leson batèm. Men an reyalite, sa a li pa mansyone pyès kote nan Bib la. Lòske moun nan fin deklare ak bouch li ke Jezi se Senyè, enben, li sipoze batize. E lè n ap gade nan Travay chapit 8, nan Travay chapit 8, vèsè 26 a 38, la n ap wè istwa Filip avèk yon Etyopyen, kote ke Etyopyen an ap li yon pasaj nan liv Ezayi, li twouble, li pa konprann. Enben, lòske e Lespri Senyè a pale avèk Filip, enben, li voye Filip bò kote Etyopyen an. Enben, lòske Filip rive bò kote Etyopyen an, Filip adrese Etyopyen an, li di, Èske ou konprann sa w ap li a? Men Etyopyen an di, Non, m pa konprann. Enben, Filip esplike li. Imedyatman li fin konprann, epi li di, Enben, mwen kwè nan Senyè Jezi. Men dlo, poukisa ou pa tou batize m? Enben, wè Filip batize Etyopyen an imedyatman. Enben la, nou wè klèman moun nan pa sipoze al pran leson batèm anvan l batize. E Jezi Kris di nou pawòl sa a klèman nan Matye chapit 28 la, vèsè 19 a 20. Jezi Kris di, Donk, ale, fè moun tout nasyon vin disip. Batize yo nan non Papa a, Pitit la ak Sentespri a. Anseye yo pou yo obsève tout sa mwen te kòmande nou yo. Wè la li di, ale fè patou dè disip. Pawòl la di klèman la pou n ale fè disip, pou n batize yo nan non Papa a, Pitit la, ak Lespri Sen an. Epi vèsè 20 an pral di anseye yo pou yo obsève tout sa. Li pa di anseye yo apre se la pou nou batize yo non. Lè l fin di batize yo apre sa li di anseye yo. Donk nou wè lòske moun nan li menm li aksepte Jezi Kris li sipoze batize imedyatman. Apre sa ou pral ansenye li pou l kapab kenbe nan lafwa. Annatandan Jezi Kris li menm fè aparisyon li sou latè, Sove a se sèl gran richès nou menm lòm nou kapab genyen. Menm jan ke Bib la deklare pou l di nan Matye 6, vèsè 33, li di, Chèche premyeman le wayòm e la jistis de Dye. Sa vle di, nou pa bezwen ap kouri dèyè lòt richès, men pi gran richès ke yon moun kapab genyen se lòske li sove. Lòske li remèt lavi li avèk Letènèl, li mande pou Bondye ekri non l nan kaye syèl la. Se lè sa a yon moun li sove konplètman. Frè m, sè m k ap koute m yo, pa kite plezi monn sa a mennen ou ale. Remèt lavi w ak Jezi Kris, paske Jezi renmen w. Pa bliye chanèl sa se yon chanèl evanjelik ki la pou li enfòme ou byen sou pawòl Bondye a. Gen anpil moun ki legliz depi syèk tan, malerezman yo pako sove. E sa k fè Bib la deklare klèman, l ap di se pa tout moun k ap di Senyè, Senyè k ap eritye wayòm syèl la. Sa vle di, gen moun ki anndan legliz jiskisi ki poko aksepte Jezi Kris. Sa ki konn pi dwòl la, ou konn wè moun nan ap di w li se pitit pastè, li se pitit dam misyonè, li se enfant de la promesse. Donk li pa bezwen, ou konprann, nan fè priyè adrese devan Bondye, il sifi ke se nan levanjil, jan yo konn di a, yo fè l. Sa vle di li fèt tou sove. Non zanmi m. Sove a se yon bagay pèsonèl li ye. Se ou menm ki pou apwoche devan Bondye, ki pou mande Bondye pou l fè w gras, ou rekonèt ke ou se yon pechè, ou pa ka fè anyen pou sove tèt ou. Tanpri ekri non m nan kaye syèl la, e lè sa a Bondye li menm l ap tande w. Mèsi a ou menm ki t ap koute nou. Li lè pou nou kapab tèmine avèk pawòl sa yo ke nou te pote pou ou a. Ke Lesenyè kapab beni w, ke Lesenyè kapab fòtifye w, ke Lesenyè kapab ede w, e ou menm ki potko sove, ke w kapab fè yon priyè de fwa anvè Lesenyè pou l kapab ekri non w nan kaye syèl la. Ke Bondye beni w.